lè nou tande yon mizik ki di nou pwoteje tèt nou, apa de met kapòt barikad nou. Gen anpil moun ki di ke BIC fè l, hell no. Tout moun konnen ke BIC se yon lejann. Mwen menm m poko janm tande l. Se pa fòt mwen, se pa fòt BIC tou, petèt se fòt estrateji oubyen se fòt jan nou konprann li an. Donk èske m t oblije fè estrateji pa m nan konsa pou l te rive sou nou? E pa m fè l rive sou nou tout. That's it, fòk nou aksepte l, nou konprann? Donk, kontinye pataje l. M konn ke anpil moun te sote. E gen de bagay m pral di nou la, premye a se kisa? Se yon gwo bagay mwen di nan mizik la ki yon pakèt reyalite. M di sa ka rive mwen pa fuck yon fi, but m fuck yon lòt fi, e lòt fi sa li fuck avèk yon nèg k ap fuck fi m pa fuck avè l la. Donk nou ka wè kot anchènman an ye, donk kouri, bon, admèt, bon, sa m pral di a, li gen dwa petèt fè w pi mal pase m, paske jan m di w la m se yon atis, mwen m pa care de anyen. Ok, so admeton m ta gen yon maladi.